Ann di, vive le sang de Jésus. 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 Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Ann nou aklame Seyè a, moun ki lakay ou la, fè men nou tounen. Ki nan sal la. Aklame Seyè a. Tout Ayisyen ki la, aklame Seyè a. Tout Ayisyen ki la, aklame Seyè a. Wa sonje nou, o Senyè. Wa sonje ti zile sa, rele Ayiti. Kot Ayisyen yo? Wa padone. Wa padone. Kot Ayisyen m yo? Wa fè nou gras. Wa sonje. Wa sonje, gon pèp sou bout tè sa toujou. Nan bonte ou. Nan bonte ou. Wa sonje. Amen. Wa sonje. Leve men w di wa sonje mwen. Wa sonje nou. Amen, amen. Oh, Seyè. Wa sonje. Wa sonje. Rele Ayiti. Wa padone. Wa padone. Wa fè nou gras. Wa fè nou gras. Wa sonje. Wa sonje. Gon pèp sou bout tè sa toujou. Kèlkeswa kote w ye, se Ayisyen yo, chante avèk mwen. Nan bonte ou. Wa sonje. Amen. Wa sonje nou. Wa sonje nou. Wa sonje nou. Se Ayiti nan men. Oh, Seyè. Wa sonje. Wa sonje. Ti zile sa. Rele Ayiti. Wa padone. Alelouya. Wa padone. Wa fè nou gras. Wa fè nou gras. Wa sonje. Amen. Wa sonje. Gon pèp sou bout tè sa toujou. Nan bonte ou. Nan bonte ou. Wa sonje nou. Wa sonje. Amen. Ann aklame Seyè a. Kot Ayisyen m yo, ann aklame Seyè a. Ann chita. Wa sonje. Nou se Ayisyen. N ap mouri Ayisyen. Menm lè sikonstans ta fè nou gen yon lòt paspò, men se Ayisyen nou ye. Nou pa kwè nan paspò a, paspò a se yon fòmalite. Men san m, venn mwen se Ayisyen. E gon bagay k ap pase nan jou sa yo. Nou pran imilyasyon, c'est du jamais vu. Pou imilye Ayisyen. Se kòmsi nou menm nou pa moun, nou se bèt. Gade nou tankou bèt, tankou nou pa moun. E m panse Bondye fidèl, Bondye pran nòt. E Sòm 24 di a Letènèl latè e se kèl ranfèm, le mond e se ki ladan. Alò pou Ayisyen ap gen tretman sa a nan mond sa a. E m raple m avan eleksyon, avan kanpay, m t ap tande Kamala Harris, vice president k t ap pale, ki t ap kritike Trump. Gade, gade kòman y ap pran Ayisyen sou cheval. Sa bagay mwen di tan de lesklavaj. W ap bay cheval, timoun nan dlo. Lè di si se Kiben, yo pa t ap trete yo konsa. Si se te Jwif, t ap trete yo konsa. Men Ayisyen se yon gran pèp li ye. M t ap swiv Kamala avan eleksyon, Harris ki t ap pale, ki t ap atake Donald Trump, k ap di se yon wont pou moun nan rive sou bòdè a, pou yo pa resevwa l, pou yo depòte l. Jodi a m ta renmen mande Kamala Harris si l bliye l te di sa. Èske se yon lòt, èske se yon lòt moun ki t ap pale a? Gade kòman yon pèp ap pase mizè nan yon dlo, bagay lèd, bagay sal, anba yon pon. Se kèlkeswa lòt pèp legliz, yo t ap gentan jwenn yon stadium pou yo mete yo. Poukisa se Ayisyen k ap fè plis ke yon semèn anba pon? Yo pa t ap kite lòt nasyon fè, gade kòman y ap rale yon moun. Se pa yon bèt li ye, se moun li ye. Ou pa trete èt imen konsa. Tande legliz. Sa k fèt la, li kont lalwa entènasyonal e li kont lwa amerikèn. Depi moun travèse fwontyè, l mande azil, se pou tande l. Ou ka pa ba li l, men respekte diyite l. respekte dwa l kòm pèp. Paske piske peyi w se peyi w, ou ka ba li l, ou ka pa ba li l. Men pa imilye l nan eta sa. Gen yo pran yo lage nan prizon pandan 6 jou, 7 jou san bwose dan, san benyen, san matla pou yo dòmi. Yo ba yo vye papye klere a, se sou li yo kouche atè a. Sa se mechanste. Ou pa trete yon nasyon konsa. E se pa nenpòt nasyon non. Ayiti! Ayiti! Ayiti fè byen a Etazini jodi a. Tout tan m di sa. Se Ameriken se yon pèp imigran yo ye tou. E pa tè a pa t pou yo. Se nan bato yo te antre isit tou. E nan Ayisyen rantre Jòjya, Savana, al batay pou bay Amerika endepandans. Jodi a e pa sa yo ta ba nou kòm rekonpans. Si jodi a Amerika lib, nou te batay pou yo. M ta renmen mande nèg ki sou cheval sa, si l pa fè listwa, si l pa wè ki pèp k anfas li la. Se Ayisyen k anfas li. Yon pèp ki batay pou li. Ayisyen son, nou son pèp ki resevwa imigran tou wi. An lane 37, 38 an, lè Itlè ap bay traka an Almay, lè jwif soti an Liban, jwif soti an Siri, jwif soti an Almay, jwif soti an Grann Bretay, Ayisyen ouvè bra l, te plen jwif lakay nou Ayiti wi. Jodi a m wè jwif yo genlè bliye si n te ede yo. Se pou jwif yo sonje tou, se yon pouvwa yo ye isi. Nou te ede yo. E jodi a, si jwif gen Izrayèl sa a, lemonn respekte l kòm yon eta, se gras a Ayiti. An lane 1948, lè yo t ap vote lwa pou Izrayèl te yon eta, tounen yon kote pou yo rete, yo te manke yon grenn vwa. Se lanbasadè Emile Saint-Lô ki vote, ki di l dakò pou jwif se yon eta. Paske n abitye ede moun. Nou pa yon peyi ki pòv. Nou gen dirijan k vòlè. Nou gen politisyen vòlò. Nou gen opozisyon sektè demokratik ki kowonpi. Men nou se yon gran pèp. Nou plen richès, nou plen lò, nou plen petwòl, nou gen yon bèl kilti. Nou pa merite pou y ap trete n konsa. Nou pa bèt. Menm si dirijan nou yo, anpil ladan yo gen karaktè bèt, men Ayisyen pa bèt. Ayisyen se moun. Nou se yon gran pèp. Nou ede moun. Nou ede Bolivi. Nou ede Venezyela. Nou ede anpil lòt nasyon. Nou se pèp ki bay lespwa sou latè. Epi jodi a w ap vin di m ou se zanmi m. Alò, pou zanmi ap imilye zanmi konsa, ou pa zanmi m. Ayiti pa gen zanmi. Se Jezi ki zanmi Ayiti. Alò jodi a, gade sa k pase Afganistan. Prezidan kanmenm di, y ap pran 95 mil Afgan. Yo pran 95 mil Afgan kòm refijye rantre isi, epi y ap depòte 10 mil Ayisyen. Kisa Afgan ye pou nou? Lè nou di Afgan pa zanmi nou, epi nou di Ayityen zanmi nou. Bon, pou w ap pran ènmi w konsa, epi w ap choute zanmi w. Come on. Kot Ayisyen yo? Nou di non a lenjistis. Leve men w di non a lenjistis. Sa se abi. Sa se enjistis. Tout pèp gen dwa. Nou trete kiben byen, nou trete tout nasyon byen. Ayiti nou trete l mal e nou fè nou fè tout vye dyòb isi. Dyòb isi. M ta renmen al mande bouwo sou cheval sa si l bliye listwa de Chicago. Se yon Ayisyen wi. Ki trase plan vil Chicago. Yo gen Ayisyen pa bèt non. Ayisyen gen nèg entèlijan tou ladan wi. Nou nan tout kote nan travay. Nou nan tout domèn nan travay wi. Nou nwa, men nou sou nou fyè d'être nwa. Nou se premye nasyon. E an verite legliz la, avan n mouri, moun k ap imilye nou yo, yo gen pou yo bezwen nou yon lè. Bondye ap leve nou. Bondye ap pase avèk nou. Bondye ap ban n bon dirijan. Bondye ap retire vakabon sa yo Ayiti. Bondye ap retire imoral sa yo pou l leve pèp la. Bondye ap retire vanipye sa yo k Ayiti a, k anndan primati a, k anndan palè a, k anndan polis la. Bondye ap vakyòm yo. Bondye ap vakyòm vye politisyen, vòlè, raketè, vye palmantè mechan sa yo. Bondye gen pou l pete fyèl yo pou peyi sa a delivre. Lè sa pou yo respekte Ayiti kòm yon grand nasyon. E vle pa vle, wè pa wè, nou se yon grand nasyon. E n ap retounen pran plas nou ankò o ran dè nasyon. Dans le nom de Jésus. Ayiti gen pou l leve. Ayiti gen, viza Ayiti gen pou l peye chè. Rezidans Ayiti gen pou koute chè. Ayiti gen pou l restore. San bandi yo p ap ladan l. Pa trete yon pèp konsa. Imilye m anba yon pon. Lapli ap tonbe, y ap mouri anba lapli a. Ti bebe, fanm ansent. Non! Se moun nou ye tou. Pou w ap depòte yo, pou w mare yo, bra yo. Yo pa vòlè, yo pa gen dwa mare yo. Sa se abi. Fòk ou nèg pa ayisyen pou semèn sa pou pa revòlte. Se pou sa ayisyen se pou w ap gad televizyon, yo pou revòlte. M ap gade, menm laprès revòlte. M ap gade yon congressman k ap di, premye fwa nan istwa Amerika, m ap gad tenten sa a, se du temps de l'esclavage pou y ap maltrete pèp, pou y ap bat moun ak cheval. Non. Non. Ou pa trete moun konsa. Se moun nou ye. Se politisyen yo ki pa moun, men Ayisyen se moun. Se yo ki flatè, gen karaktè bèt. Opozisyon sal sa. Senatè mechan sa yo. Gen foli prezidan Joseph Lambert mechan. Nenel Cassy, Don Kato, bann kriminèl. André Michel vòlè. Masakre peyi a, fini ak peyi. Bann gouvènman ganstè. Si, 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 tande, se paske nou pa gen lidè ki fè yo pa respekte nou. Si n te gen lidè serye, gen bagay yo pa t ap oze fè nou, ou t ap gen lidè ki t ap konbat, ki t ap di, non, sa pa gen dwa fèt. Jodi a, m pa sèlman blèm blèm ameriken non, men m blèm gouvènman m yo. M blèm vye prezidan m yo. M blèm René Préval k anba tè. M blèm Michel Martelly, nèg k ap di betiz. M blèm Jovenel. M blèm Aristide. Depi aprè depa Jean Claude an, yon pakèt nèg pase. Yo pa fè anyen. Anyen yo pa fè. Yo kraze peyi a. Epi se lè yo fin ale, y ap fè plan ankò pou yo tounen ankò. Se piyay. Se piyay. Gen kowona, gen kansè, gen zam. Si w pa vle repanti, Bondye ap manje w nan youn sa yo kanmenm. Paske pèp la pase twòp mizè. Epi twòp nèg ap fè fòtin, twòp nèg ap fè lajan. Se yon batay pou pouvwa, batay pou plas. Tout nèg gen gang pa yo. Yon peyi gen plis ke 75 gwoup gang. Sa k ap ba yo zam? Politisyen, senatè, boujwa kowonpi. Non! Mwen m kwè sa. An nou kanpe. Nou pral mare yon priyè pou Ayiti. Mwen m se Ayisyen. Kot Ayisyen ki la? M di mwen m se Ayisyen. M ta renmen w leve men w di mwen m se Ayisyen. M ta renmen Facebook, YouTube ekri mwen m se Ayisyen. Se Ayisyen m ye. Depi w manyen Ayisyen w manyen amèn an. Manyen youn manyen tout. Depi w manyen Ayisyen w manyen, manyen youn manyen tout. Depi w manyen Ayisyen w manyen m. Paske pa gen kesyon m pa, se Ayisyen m ye. Menm lè m isi, men m konsène. Moun pa imilye moun konsa. Yon ti bebe nan yon dlo. N ap soti ou bay kout tèt cheval, kout kòd cheval. Non. Men manke respè. Se pou nèg sa yo, se pou yo pousuiv nèg sa yo. Se pou yo tradui an jistis. Ou pa trete moun konsa. Se pa chen w ap kouri. Sa se lè w gen bèt ki anvayi, ki anvayi jaden w. Ou kouri dèyè bèt konsa. Sa bay moun nan kòbòy. Non. Wa sonje nou, o Seyè. Wa sonje ti zile sa. Amen. Wa padone. Wa padone. Amen. Wa fè. Tout moun kite men anlè sa. Tout moun men anlè, men anlè. Tout moun men anlè, tout moun men anlè. Tout moun men anlè. Ou menm ki lakay ou leve kanpe men anlè. Men anlè, men anlè, men anlè, men anlè, men anlè, men anlè. Nan bonte ou. Wa sonje nou. Wa sonje. Tout moun leve de men anlè di wa sonje nou. Wa sonje nou. Ah, oh Seyè. Amen. Wa sonje ti zile sa yo rele Ayiti. Ah, wa padone. Alelouya, glwa. Wa fè nou gras. sonje, w a sonje granpè sou bout tè sa toujou. Nan bonte ou, nan bonte ou, w a sonje nou. W a sonje. Pete yon rèl pou Ayiti, pete yon rèl pou Ayiti. Di Jezi Ayiti nan men w. Di Jezi Ayiti nan men w. Sere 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 Ayiti nan men w. Kote m pase m pa byen. Kote m pase nan danje. Kote m pase nan danje. Imilyasyon twòp. Aux yeux du monde. Se nou k toujou imilye. Rele, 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 rele. Rele pou Ayiti. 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 Se Ayiti nan men w. Se pa tè a k pa bon. Se moun ki nan tè a k pa bon. Se dirijan yo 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 k mechan. Se prezidan yo k mechan. Amèn. Se yo k mechan, Seyè. N ap mande w, Seyè, fè gras, Seyè. Se Ayisyen m ye, Seyè. M santi m estomake. Neyemi te fache. Zorobabèl pa t kontan. Esdras pa t kontan. Tout kote n pase, yo meprize nou, yo imilye nou, yo pran lò nou, yo pran petwòl nou, yo pran tout afè nou, Seyè. Amèn, amèn, Seyè, fè gras, Seyè. Yo piye nou, Espanyòl piye, Olandè piye, Britanik piye, Lafrans piye, Amerika piye, tout sa k pase, yo piye, Seyè. Yo lage peyi a, malgre sa, peyi a still gen lò, peyi a still rich, peyi a still gen mwayen, men gouvènman nou yo pa bon, gouvènman nou yo mechan, yo akouche nou, se yo menm ki ba nou zenglendo, se yo k bay kidnapè, se yo menm, Seyè, depi an 2004, se gouvènman yo, se gouvènman Lavalas sa ki te kòmanse ame timoun, PHTK Lavalas, Seyè, imite, Seyè, se ekip mechan sa yo k ap kraze peyi a, nan vòlò, nan piye, nan tiye, nan dyab, nan baka. Seyè, aswè a, si yo imilye nou, menm Sendomeng pa respekte nou, yon ti zile, Seyè, nou te okipe pandan 25 an, Sendomeng te anba men kontwòl bwaye, men jodi a, Seyè, menm sitwon, se la n achte, bannann, se la n achte. Ay, Seyè, aswè a, aswè a, aswè a, Ayiti pa kapab, men moun k anba pon yo, men moun k anba pon yo, men sa k ap sot Chili yo, n ap pale kounye a, gen lan dezè a, lan dezè Panama ak Kolonbi a, k ap rantre Meksik pou yo rantre isi, Seyè, fè gras non, Seyè, ay Bondye, fè gras, Seyè, fè gras, Seyè, fè gras, Seyè, Ayisyen ap rele, Ayisyen ap kriye, nou fèk sot gon earthquake, epa de moun mouri, prezidan nou asasine, pa gen jistis, Matisan bloke, ganstè ap bay traka, kidnapè ap bay traka, gwoup gang pran lari a, epi jodi a Seyè, pou se sa yo rezève avè nou, wont sosyal sa, wont mondyal sa, wont entènasyonal sa, Seyè, kote l'ONU ki dwa fè lalwa, kote gwoup kò sa, kote l'OEA sa, tout tan y ap pran vwa y ap defann, kote òganizasyon dwa de lòm yo, Seyè, ki gade imilyasyon sa, cheval k ap kouri dèyè Ayisyen. Ah, Seyè, li pa posib, Seyè, li pa posib, Seyè, fè gras, anndan pa vle wè n, deyò pa vle wè n, nou pa gen zanmi, Seyè, gen moun ki, Seyè, malgre eta nou ye a, se afè n y ap pran, se lò n y ap pran, se petwòl y ap pran, gen k achte tè Ayiti pou yo piye, Seyè, men Seyè, mande w gras, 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 Seyè. Aji non, aji non. Nou rele Etazini anyen, nou rele Lafrans anyen, nou rele tout peyi anyen. Yo pa itil nou anyen, yo pran tout sa n genyen, y ale wi. Senyè, pale non, pale non, frape mon di le syèl pale, le syèl pale, pale pou peyi a, pale pou nasyon an, pale, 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 frape men w, frape men w, di Yahweh, pale, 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 pale. Fè gras. Fè gras. Mèsi.